Men, sa k gen la men? A ou konnen patnè m, nèg poze men, nèg poze men, nou la n pa fè bri baz. Monchè men m gon nouvèl pou ou la papa, m gon nouvèl pou ou la, bagay serye frè m. Ou konnen men m gon matant mwen Ozetazini men. Kounya men avè l voye 200 dola ameriken mwen men. E kòmsi m ta di w men mwen se Bondye k sot nan syèl la epi l desann sou tè a frè m lè l di l voye 200 dola ameriken sa a mwen frè m. Kounya la menm, m al nan yon bank men, m al dèyè kòb la baz. Lè m rive yo mande m si an ameriken m ap pran. M di an bèt! Oh oh! Lè m gade baz, yo rale yon kabrit ban mwen frè m. Yo rale yon kabrit ban mwen men poutèt m di m ap pran lajan an bèt frè m. Oh moun sa yo fòkè papa. Antouka frèm bagay Dexter sa rive twò lwen menn, bagay Dexter sa rive twò lwen baz yo sipoze met yon twal sou li frèm. Monchè sa w konnen k pase m ankò frèm. Avan yè menn ou konnen menn, ou konnen menn, ou konnen m t al nan, m t al nan relasyon a tifi a menn, ou wè sa m ap di w lan menn, a vle di ou konnen m pa t pwoteje bagay. Kounya menn m al priye Bondye menn pou fi a pa ansent menn, ou wè sa m ap di w lan baz. Oh oh! Lè m rive legliz la, m tande pastè a k ap di, oh n ap poulòp nan Sòm 120. Sa w konn fidèl yo reponn frè m? An bourik. Yo papa bagay Dexter sa rive twò lwen frè m. Monchè baz, fò w met yon twal sou bagay Dexter sa frè m. Wi frè m. Enben oke frè m, n ap pale menn. Bay madanm ou bon sèvis wi baz. Bagay l di m konsa menn yèswa baz, a, ou pa regle anyen serye. Enben oke frè m. Ye.